Swiv videyo a jiska lafen. M swete w ke w pap regrèt. Sa se yon bèl istwa, yon bèl ti istwa. Ay. Sa se istwa 3 ti mesye ki te alèz anpil. Men kounya, yo rive yo al bay yon lòt levanjil. Kounya, y ap prepare kisa yo pral fè lè yo rive, kisa yo pral di. Yo kapab bon sou li. Men pandan se tan, yo di lòt mesye, lòt patnè a, se yon patnè ki chich anpil, menm lè yo gen gou l pap jere yo. Kounye a, yo fin planifye yo, epi yo prale. Yo prale, kounye a yo pral rive lakay li. Kounye a, yo pral rive lakay li, yo pral ansanm avè l, ba yo di yo vin ba l levanjil. Pandan yo di yo vin ba l levanjil, yo di Jezi, Jezi ap retounen, Jezi nan wout, Jezi prèske rive, fò l pa rete dèyè, fò l fè tout jan l konnen pou l pwofite pran levanjil la, jodi a menm, koulye a menm. Men kounye a misye menm, san pèdi tan, li menm l aksepte, li di bon, si Jezi nan wout, li prèske rive la, ban m Jezi! Brèf, kounye a nikman yo rive. Lè yo rive lakay la, yo antre. Lè yo antre, yo wè misye t ap fè yon bagay, genlè pou l desann nan gòj li. Brèf, yo salye l. Pandan yo salye misye, epi yo antre. La, pandan yo rive yo antre, kounye a y ap pale ansanm avè l. Men gen de nan mesye yo ki genlè ki grangou anpil. Pandan patnè a t ap fè bagay la, gen youn nan yo ki san pèdi tan, li menm, li tou pwofite travèse. Travèse bò kote misye t ap fè bagay lan. E koulye a, mesye yo menm y ap pale ansanm avè l, y ap esplike l kòman Jezi prèske rive, paske Jezi nan wout, Jezi prèske, prèske rive, Jezi pa lwen ankò. Yo di se degaje l, paske yo pa ta vle pèdi nanm li pou l pran levanjil lan, paske Jezi prèske rive, pa manke okenn tan ankò menm. Se nikman nan dènye lè a li ye la, se pou l tou pwofite pran l, paske Jezi rive. Li menm tou, li pa fè ridikil, li aksepte, li met ajenou, li di ba l Jezi. Plop, yo retire kepi l. Kounye a la, y ap priye pou li. Yo di se pou l konvèti avèk tout kè l. La pandan y ap priye pou li, epi gen de nan mesye yo, de mesye ki te pi grangou yo, nan yo menm san pèdi tan, youn nan yo, se sou zye l, se sou bagay la li fikse nèt. San pèdi tan, gen youn nan mesye yo k ale li frape lòt lan, e lòt la ale pito pran yon gode, li tou pran yon bas, l ale l vide. Pandan l vide, l ale l al bwè. Lòt la frape l. A, tèlman nèg mesye yo grangou, li pa ka tann li pou l fin bwè, li tou retire l nan men l, li kontinye bwè. Kounye a la, men gen youn nan yo menm, li pa ka tann menm, santi li cho nèt, santi li cho kon dife. Se rive li rive, se pou yo bwè. Se pou yo bwè yo la ap distrè yo. Misye ap distrè yo. Youn se chita, enhen, enhen, enhen. Se sèl sa l ap di, paske e pa priye a ki enterese l vre, se sa l ap fè a, se li menm ki enterese l. Se bwè l ap bwè a ki enterese l. Se gade son a ti mesye wi. Ha! Epi yo pa konn si lòt nèg la te grangou oswa si l pa t grangou. Yo nik mare yon ti kal bagay tou piti. Lavi sa. Misye menm, li fin pran levanjil lan, li kanpe, yo salye l nòmalman. E yo di misye, kòm se yon rasta w ye, fò w koupe cheve an, paske la, Jezi pa, li bon moun w ap sèvi, w ap sèvi Jezi, ou pa ka nan tout bagay sa yo, depi se kretyen w ye, men kòman w dwe konpòte w, kòman w dwe konpòte. Misye di, bon, li menm li pa gen pwoblèm. Youn nan patnè yo, ki li menm san pèdi tan, y al yo salye misye, lè yo fin salye misye, gen youn nan yo k ale tou, li pran kepi misye, li vire l devan, li di non, kounye a ou pa menm moun nan ankò paske ou vin ou konvèti. Misye tèlman pa ka tann, yo vire ale. Men sezisman, m espere n ap kwaze nan lòt videyo ankò.